Pa ka jete nou non. E nou k pral ban m manje la pou jounen an la pa ka jete nou papa m wè. M achte 10 goud pen, 15 goud sik. Non, ban m achte 15 goud pen pito pou pen an ka plis. M wè m ap manje la. M pa gen marenn, m pa gen parenn. M pa tande, m pa wè. Lè m pa gen, m pa gen zanmi. M pa tande, m pa wè. Kèt mesye. Gade bagay misye ap manje lè sa. Lè pou nèg la ta pran yon bon pla gade gade ti. Yo, sa pa gade w tande zanmi. Yo sa pa manje lè sa non men. Yo, mete sa la. Ou vle banm manje? Yo, m gen manje lakay la men. Sa w ap manje a li pap fè anyen pou ou menm. Lè sa son omwen sa pran yon bon diri, ou konprann, yon bon ti legim. Si m te jwenn li pou m pa jwenn li. Yo, kite m ale pou m pa. M gen lakay la, m gen. Yo, pa plen vant ou ap vye bagay sa k pral ba w gaz monchè. M gen manje lakay la, vini. Kisa w pral ban m la? M gen yon diri se legim lakay la la menn. E sa k nan men w tande papa. Ban m bagay. Ou fin manje sa menn, e gaz li pral ba ou wi menn. An men, ban m sa pou m manje. An men tann menn, e pa lakay la m di nou prale? Kisa? Nou pral lakay la nou pral manje menn. Ki manje ou fè lakay ou? Mwen pa ka fè sa men ou pran pen ou pran tout dlo sikre a menm jan. Yo, m pral ba w manje. Omwen mwen gentan manje. M ka fè desè avèk sa menn. Bon kounye a lè w fin manje la kounye a. E gaz li pral ba ou wi menn. Sa w pral ban m ap plen vant mwen menn. Ban m bay mwen manje tande papa. Bon diri an de oh. Diri a kisa yo fè a? En legim sot pwa menn. Voye mande w. Pa ka fè sa non menn. Bon jis kilè w pral ban m manje sa la menn? Ou gou anpil wi menn. E pa sa m ta manje bon m pa gen lòt menn. Kòmsi w ap fin manje sa, di a sòs pwa ou pral ban m, ou pa ta manje l menn. Si m pa t ko manje m pa t ap manje l non menn. M pran kòb pou m fè pou m fè yon desè menn. Sa pa pa bon. M manje la sa. Ah monchè, m pa kwè sa vre non menn, men e pa sa m renmen men kòm ou di w pral ban m di a sòs pwa, pa gen pwoblèm. M gen manje la sa. Ou te kite graten ladan? Graten m ta ba ou menn. Oh, mwen renmen graten anpil. Graten pou evite m yo, mwen renmen graten anpil wi. M pa ba w graten papa. Ou gentan fini? Eh, ban m met sa yo la. M pa fin bwè dlo sikre a non. Ah non. N ale. Yo, n ale vit tande papa, paske m grangou anpil wi. Talè, talè, talè. Ban m rele moun yo pou m konnen si yo la paske yo toujou. Ki manje yo di yo fè lakay ou ankò? M te di deja monchè. Di a sòs pwa. Ann ale non men, e pa lakay ou prale menm. Kèt. Ann ale menn, lè w rive. Telefòn nan pa sone non menn. Li pa sone? Kòman sa k genyen? Kòman li pa sone? Depi wè l pa sone, m pa t konnen moun yo pa la non menn. Kisa? Depi wè l pa sone, moun yo pa.